Bonjour, bonjour tout moun, kòman nou ye? Kòman nwit nou te ye? Maten an m leve inspired. M leve tankou m ta renmen fè yon ti video pou m pale avèk nou. M ta renmen di nou konsa ke sa prèske, tout sa m ap di li prèske pote avèk kominote ayisyèn nan paske se kominote pa m. Ou konprann gen anpil moun ki lè n ap pale, n ap pale anpil bagay. Men, ou pale de sa w konnen, ou pale de sa w viv. Poutèt sa, m ap pale de kominote ayisyèn nan. M ta renmen di nou konsa. Lè nou vini nan yon peyi, peyi ki pa pa nou, lè nou kite Ayiti, mwen konnen ke gen anpil nan nou, lè nou te Ayiti, se kay paran nou nou te ye, nou pa t konnen. Pi gwo advice m ka ba nou, se lè w vini nan peyi a, al lekòl, kou w pale anglè, aprann on metye, pa aprann on bagay ou panse ki bon. Gen anpil metye nou aprann se nil, tankou ou gen on bachelor nan literati. Ou konprann? Aprann on metye ke ou ka viv, ou travay pou 2 zan, apre 2 zan, achte on ti kote pou ou rete. Pi gwo advice m ka ba nou, real estate, lè w achte yon real estate, depi w achte l byen, gen moun ki achte bagay yo pa ka afford. Sa ou fè tèt ou yon abi. Pito ou kòmanse anba ou monte tan pou w monte pou w desann. M hope nou konprann sa m ap di nou an. Lè ou vini apre 2 zan, premye bagay pou fè, achte yon ti kote pou rete. Fè 2 zan sakrifis, fè 2 zan sa w dwe fè a. Achte yon ti kote. Lè w achte yon ti kote, kwè mwen, nan 5 an, l ap gentan monte, epi w ka vann li pou w achte yon kote ke ou vle rete. Ann fè l byen, paske nan 80, 80 konbyen yo, Ayisyen nan peyi isit te konn fè l. Ayisyen te konn travay pou 2 dola, 1 dola 50, epi yo konn achte kay. Anpil moun nwa ki vin achte kay, se poutèt evolisyon ayisyen nan kominote yo. Ayisyen se achte kay. Ayisyen se achte kay, achte kay, achte kay. Kounye a m wè bagay la flip, m wè bagay la chanje. M ap di nou, an nou tounen nan sa ki konn travay pou nou. An nou tounen nan sa ki bon pou nou. An nou tounen nan sa, paske nou menm nou toujou travay di. Men an nou pa kòmanse ap viv pou yon moun toujou pou nou ap mete tèt nou nan plis bagay. Tankou lè foreclosure a te frape, li afekte kominote nou an plis pase tout lòt kominote paske nou gen moun ki t ap fè pèp la abi. Ou konprann mwen? Lè n ap achte yon kay, make sure nou jwenn yon moun ki ede nou byen. Kòmanse kote w ye a. Si w travay pou 10 000 dola, pa achte yon kay pou 100 000 dola pandan w ap travay pou 10 000 dola. Mwen hope nou konprann advice la. Mwen hope nou konprann savwa viv sa m ap ba nou yo. Epi mwen renmen nou. Mwen ta renmen pèp la avanse. Depi yon Ayisyen avanse, se nou tout ki avanse. On Ayisyen fè bon, se nou tout ki fè byen. On Ayisyen tonbe, se nou tout ki tonbe. Ok? Ansanm nou fò. Mèsi, pase yon bòn jounen.